Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the Stop time. walking. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. Really? Yeah. Bella's going, Bella's going. Where is that? What the heck? Y ap fè yon bonhomme de neige. Snowman. Bonhomme de neige. Shakana, are you okay? Yeah. This is hard. Yo pral pouse Bella avèk Shikana. Oh my gosh. Oh my God. Gade sa yo fè pou yon snowman. Men yo mete ke nan bounda. Yo mete ke nan dèyè snowman nan. Guys, m pa kapab non. Fredi a twòp pou mwen deyò a snow. M pa abitye a snow. Nou konnen mwen Ayiti fè cho. Sa e DJ Hot Sauce avèk manman l ki deyò a. Oh my God, you see that, you see that, guys? Mwen tout snow gen, pye bwa yo fè nèj, wi. M pa janm sot deyò, premye fwa, premye jou m sot deyò, paske Gabriel te vle m soti. Sa w konnen ap fè la, e papa, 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 papa DJ Hot Sauce al legliz, nou pa t ale. Kounye a la, yo ap tann yo vin la pou yo pran yo ak kout snow, ak kout nèj, like, yo pral fè boul nèj, epi y ap voye sou yo. So, yeah. M pa kapab ankò, guys. Nen m kòmanse fè dlo. Talè m pral pran Bella, wi. Nen m kòmanse fè dlo. Oh, manman Gabriel genlè prale. Eh! Jasper. Non, mwen menm sa, m pa ka retire, m pa ka, m poko ka retire nan tèt mwen. A tout m te gen gan nan men m, men m tèlman frèt, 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 frèt. M jis leve, yo di m, oh, nou pral deyò, jounen an, nou pral deyò, nou pral tire snow. M mete coat mwen sou mwen, m mete bòt mwen nan pye m. Epi m ale. Men m pa ka sipòte nèj la, mezanmi. Twòp nèj, m pa kapab. M pa kapab, epi. Yeah. Here I am. Yon ti kafe cho m ta bwè la avèk yon ti pen amanba, yon pen peyi, pen ayisyen, manba ayisyen. Kafe a, m pa bezwen konn ki kafe, m jis ta pran yon ti bagay, ou konprann. Yo genlè ap vin anndan. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And Yeah, guys, so, si m di nou yè, 2 janvye a te fèt mwen, n ap di m manti. Yeah, yè 2 janvye a te happy birthday, Junie la belle. Junie la belle, yè te fèt mwen, guys. Sorry si m pa t di nou sa. Sorry si m pa t poste pou nou tou. Pou m te di nou kòmsi e fèt mwen. Paske m ta pral di nou sa depi nan, m ta pral di nou sa depi 30 desanm. Men depi 30 desanm nan sware, m kòmanse malad. Bon, se kòmsi m ta di w, mwen ki te di Gabriel poko al lopital. Hi, baby. Hi. E mwen ki te di Gabriel poko al lopital. Shut the door. Thank you. E mwen ki te di Gabriel kòmsi. Wi, guys, ban m tou ban nou ti update pandan m nan videyo sa. Èske nou te konnen desanm, 2 janvye, yeah, kòmsi yè, 2 janvye e te fèt mwen. So, sorry si m pa t di nou sa. Mwen menm m panse m di nou sa depi anvan desanm. E Gabriel ki di m, apa w pa janm di abòne yo e fèt ou, kounye a 31 desanm. M ta pral fè yon videyo pou m di e fèt mwen. Nou te gentan gen plan tout sa n pral fè, men nou pa t ka fè l, guys. So, nou konnen m gwo vant, m te vin malad. M te vin malad, m te vin gen gwo, gwo vant fè mal, vomisman. Like, e mwen, Gabriel te vle al lopital, m te di Gabriel, pa ko. Nou pa ko prale paske m pa konn sa k fè m sa. Gwo vant fè mal, guys. Vwala di tranche m gen. Tout yè e fèt mwen, menm tèt mwen m pa penyen, fè anyen ditou, abiye, m jis leve, m kouche. Yes, m te resevwa kado, men nou pa t fè fèt anyen ditou, ditou, ditou paske m te malad. Gwo vant fè mal, gwo vomisman kòmsi m di w se tranche m genyen. E m te di Gabriel, pa ko al lopital, ann wè pou wè, paske si w al lopital, yo pral fè bagay la tounen yon pil bagay. E m pa t santi m te ka fè bagay la tounen yon pil bagay, so m te di l nou poko pral lopital, n ap rete toujou pou n wè sa k ap pase. Men se sèlman nan lèswa, wi, lajounen, m pa santi m tèlman byen, men lèswa, gwo doulè vant fè mal, guys, gwo, gwo, gwo doulè vant fè mal. E kòmsi m ta di w, bon, m te vin pè yon kote, m te panse timoun nan pral fèt bonè. M poko rive nan menm lè pou m akouche. Si timoun nan ta fèt kounye a, li ka mouri. So. Are you? Who? Kiyès? No. I'm talking to myself in the phone. Hey, baby. I had to take off her stuff. Yeah. Because I thought she could stay up Me and Gabe was really, really scared. We thought we were gonna lose the baby and all that stuff. But we pray, nou priye, and then everything. For now. M pa t poste videyo. Menm gato m pa manje. So, men m te ouvri kado. Yo te ban m bèl gift. So, m te ouvri yo, but apre sa, bagay yo pa tèlman bon pou mwen. Okay. Yeah? I'm talking. Oh, sorry. To who? Let him know. Video? Yeah. Oh, what? The subscribers. M ap kite yo konnen jan m te santi m pou premye jou yo. Oh, ok, ok. Yeah. Bonjour tout le monde. Yeah, so, m pa twò byen, m konnen nou toujou la pou mwen lè bagay yo pa bon. E nou toujou la pou mwen tou lè yo bon. So, m te vle ban nou ti update sa jodi a. M pa ko fin, m pa konnen sa k fè sa, men depi vant mwen kòman, depi vant mwen fè mal ankò, nan menm van sa l fè m mal la, mwen pral lopital, nou pral lopital. Paske nan moman sa m rive la, m pa ta vle timoun nan gen okenn bagay. Ok, so m pa tonbe, m pa gen anyen, m pa konn sa k fè sa. Vant mwen jis ap fè m mal, fè m mal, fè m mal. E li fè m mal gwo. Nou konnen m akouche deja, so m konn sa k gen, m konn sa k rele gwo doulè. So li fè m mal anpil, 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 anpil. E gen kote m rive, vant mwen gen lè fè yon ti boul yon kote. M pa konn sa k pase, guys, so, but. Guys, m pa nan bon semèn nan la. Si nou wè m, m ap poste li, si m pa fè videyo, Gabriel ka fè videyo. Men m te vle nou konnen kijan m santi m. Kijan m santi m. M pa konn sa k ban m doulè a. Epi ou konn sa k pi rèd la, guys? M a vant fè mal la, m ap vomi anpil anpil. Nenpòt sa m manje, m vomi l. M rejte l tout nèt. M vin grangou anpil, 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 anpil. M ap dòmi grangou paske lè swa m plis rejte. M pa konn sa k fè sa. M te panse se yon bagay m te manje ki te deranje m premye fwa. Men apre sa, lè m wè l kòmanse, li kòmanse fè sa ankò, m di non, se pa yon bagay m manje. So, m te vle mete nou update. So, m te mete yon ti videyo pou distrè nou anvan kote nou te wè yo nan nèj la. Si nou tande moun ap pale, legliz yo soti. And then, I love you so much, guys. I miss you. Li pa janm twò ta pou swete m happy birthday. So, bye. That's all. M ap kite, m ap demen si Dye vle m ap fè yon post pou m konnen si vant mwen toujou fè m mal. E si nou gen bagay nou anvi di m kòmsi pou m ta fè bagay sa yo. M deja fè tout sa m konnen, mwen menm sa manman Gabriel konnen. But you never know, you guys can have, ou ka konnen bagay pou m fè. So, m ale guys, n ap wè nan yon lòt videyo ki pa twò lwen. So, se sa k fè m pa poste e m pa di nou pou fèt mwen. I'm sorry guys..